Sa kap fèt tout moun, kijan nou ye? Byenvini pou yon pi bèl videyo sou chanèl la. Anvan m antre nan videyo sa, m ap voye yon gwo bout salitasyon pou yon fanatik mwen ki se Neo TikTok Haiti 509. Si w ta renmen gen salitasyon spesyal sou chanèl la, jis follow m sou Instagram, tèks mwen, di m nan ki peyi w ap viv, epi w ap jwenn salitasyon spesyal pa w la nan pwochen videyo m yo. M ap kite link Instagram mwen nan deskripsyon videyo sa. So, m pap di plis ke sa, ann al nan videyo a. Shkèèèè. Objektif videyo jodi a se vin fè w dekouvri kèk rapè nan endistri a ki te chanje non atis yo pou rezon pèsonèl yo. Yo rekonèt Snoop Dogg sou plizyè non nan endistri a, men lè l te fenk parèt nan mouvman an, li te kòmanse avèk non sa ki se Snoopzilla. Full court press, make a nigga flip. Got his main bitch sucking on this big stick. Gotta see a little different just to see a Crip. Oparavan, gwoup sa te rele Polo Club. Apre kèk ane, yo ta rive chanje non gwoup la, yo rele l Migos. Anpil moun rekonèt rapè sa sou non DaBaby. Men lè l te fenk parèt sou mache a, li te rele tèt li Baby Jésus. Rapè sa te rele Young Ghana. Li sèlman retire Young nan, kounye a l rele tèt li Ghana. M ret kwè anpil moun pa konn sa. Lè Lil Pump te gen 11 an, non atis li se te Young C. E l te menm gentan fè yon mizik avèk non sa. The intelligence that I got in my mind, that you see that girl, oh, that she fine like wine. Rapè sa chanje non atis li plizyè fwa deja. Lè l te fenk kòmanse, li te rele Mister Do Too Much, apre l te vin pase a Polo Gucci, aktyèlman la li rele Polo G. Rich the Kid, lè l te fenk parèt nan endistri mizik la, li te rele Black Boy Da Kid. Mwen panse anpil nan nou ka konn sa, nan moman la, atis sa rele Trippie Redd. Men lè l te fenk kòmanse, li te rele Trippie Hippie. M ret kwè anpil nan nou k ap gade videyo sa, nou ka rekonèt jèn rapè sa. Oparavan, li te rele Bong Gang, kounye a li chanje non l, li rele John Gabbana. But it's not a sad song, time to put that mask on. Tryna play them games with me, boy, your life won't last long. This little 380 gon' hit like it got shoulder pads. TJ Gunplay, li chanje non atis li, nan moman la li rele Lil Tjay. Walk in the spot and it's litty, designer through city, you know I'ma turn up. Bro got the Henny and I got a blunt, fuck around, throw a bin when I burn up. Jèn rapè sa rele DK Baby, men odebi, li te rele Lil 5 AG. I need seven figures, I'm tryna bust about the bank. Too quick to bust a nigga brain. These niggas ain't with it, you best to stay up in your lane. Nou tout rekonèt rapè sa sou non Lil Uzi Vert. Men lè l te fenk parèt nan mouvman, li te rele Silab Vètikal. Apre l te vin chanje non sa, li te pase a Stekto Vètikal. Men nan moman m ap pale la, li toujou rele Lil Uzi Vert. Everybody know I'm better, ay, yeah, I'm better, ay, it don't matter, ay, pockets fatter, ay. Atis sa te rele Meatwad. Apre kèlke tan, li te vin chanje non l, li rele tèt li Future. I done came out the gutter, I came out the streets, got my dog off the leash, got the cutter on me. I been drinking no mud and they crucify me, but I'm staying thug. Lil Peep te kòmanse nan mouvman avèk non sa ki se te Trap Goose. Lè Kodak Black potko popilè, li te rele tèt li Jay Black. I made it hot at the crib. I kept that fire at the crib. Jèn atis sa rele Eneli Choppa, men odebi, li te rele tèt li Wynard Choppa. I did little homie scared fool, he say I'm ready fool. So I gave him that little dirty too, he say he finished dude. M panse anpil nan nou k ap gade videyo sa, nou potko konn sa. Lè 6 9 potko popilè, li te rele Wa Ladan. Apre l te vin chanje non l, li te pase a Tekashi 6 9, e nan moman m ap anrejistre videyo sa, li sèlman rele 6 9. Se la m mete fen nan videyo a. Mèsi paske w gade tout videyo a. Like videyo a pou w ka ankouraje travay la. Pa bliye di m sa w panse nan espas kòmantè yo, èske w te gentan konnen atis yo te chanje non yo oparavan? Pa bliye pataje videyo sa pou plis moun ka enfòme. M ap envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Pussy.